Vwala, ou toujou ap swiv Maten Magazine, medam, mesye. Alò, e n ap toujou rete nan menm rejis e kontinye resevwa envite pou ou. Donk, n ap kite konkou nasyonal de penti. Alò, e konkou nasyonal de penti Sogebank la, jisteman, nou te ap resevwa, ebyen, de reprezantan nan Sogebank t ap pale de sa. Men la, n ap toujou rete nan sa ki gen a wè avèk kilti peyi nou. Men la, nou pral yon ti kras gade kèk reyalizasyon atis Panch ap fè, a mon sens, ki te ap mache sou rezo sosyo yo, trè disponib e anpil moun renmen yo, ki vize fè moun li, men ki toujou genyen yon ansanm de mesaj ki veyikile atravè yo. E nou gen onè resevwa atis Panch jodi a la nan espas Envite Maten Magazine kòm dezyèm envite nou, ke n ap di l bonjou, byenvini nan espas Envite Maten Magazine. Mwen raple m dènye fwa ou te pase la se kòm chantè. Donk la, ou chanje etikèt la, ou chanje kaskèt, se la vrèman kòm, wi, n ta ka di, komedyen, imoris, si n ta ka di l konsa. Bon, wi, m salye tout moun ki branche TNH, Maten Magazine. E tout fan mwen yo nèt, tout fan Maten Magazine, m salye tout moun nèt. Alò, m te vin la deja, se, m te vin avèk Sexy epi Gwo Jera. So, m te toujou vini an tèm komedyen. Alò, e nèg yo gen plizyè bagay y ap regle bò kote pa yo. Nan moman m tèlman pwodui tou. So, m jwenn plizyè envitasyon pou entèvyou e sa. Ok. Alò, atis Panch, avan nou rantre nan kaskèt komedyen, ou lage mizik nèt ou? Non, m pa lage mizik, e apre kanaval, m kwè m nan yon kanaval ki fèt avèk Osaron Studio. E gen kèk kanaval m patisipe, kòmsi m fè komedi ladan yo. E m pa lage mizik, m kwè apre kanaval m ap lage yon tit ki rele Ou sou kè m. Se yon trè bèl mizik. Ok. E ide fè ti videyo ki ase enteresan lage sou Facebook, sou rezo sosyo yo, oubyen sou YouTube. Kote ide sa soti vrèman? E, bon, ou konnen tout moun gen telefòn, bon, kounye a ou al peye vrèman, ou peye fotograf, wi. Men kounye a, a lèd de kamera ki nan telefòn, ou ka fè plizyè bagay. M pa t vrèman genyen yon, m mèt di yon ide pou m di ok, m pral pran telefòn mwen jodi a, m pral fè this ni that. E m te toujou konn ap swiv gwo komedyen lòt bò Ayiti tou. Tankou m ap salye Ti Dezòd, misye se yon pyonye Ayiti tou ki te toujou ap fè ti videyo sou telefòn li. E mwen te toujou ap swiv tout bagay sa yo sou rezo yo. Alò se nan, m pran telefòn mwen, m ap eseye fè menm bagay la. Vwala, e men avan tou, m te toujou jwenn yon jwenn Sniper avèk Trouble Boy, gen MCX, tout nèg sa yo te toujou apwoche mwen. M tèlman toujou ap bay nèg yo blag, yo di yo fò w al nan komedi a. Epi, bon, m te rete nan mizik, kòm se mizik ki te pasyon m alepòk. Epi, vwala, nan fè kèk ti videyo avèk telefòn, m vin rankontre ansanm avèk Gwo Jera. Gwo Jera di mwen, monchè, poukisa n pa fè yon team? M ap pale avèk Sifrael, Sifrael pitit Jesifra. Epi, m di, enben, oke, mwen menm m ap pale a Sexy bò kote pa m pou m wè kisa n ka fè. Nou te reyalize yon videyo, m kwè Kessy te renmen, e an katrè, Kessy, wi, li videyo sa li renmen l. Alò, n te kòmanse konsa, epi vwala, men kote sa rive. So, tout nèg sa yo toujou ap evolye bò kote pa yo, sa k fè spò, e sa ki fè, sa k al etidye laba, menm jan avèk Gwo Jera ki rantre, k ap frape menm jan ansanm avè m la toujou. Alò, se konsa sa soti, nou pa vrèman prepare yon bagay, but nou jis al eseye fè l konsa, epi. Donk, sa vle di jodi a la nou gon team? Wi, jodi a nou gon team ki rele Nèg Yo, ki gen Sexy, Sifrael, mwen menm epi Gwo Jera. E Chichi konn patisipe ansanm avè nou tou. Ok, Cassy, nou pral kontinye entèvyou a, men ann bay piblik la yon avan gou de sa n ap pale a, de reyalizasyon e mesye yo fè, youn nan reyalizasyon mesye yo fè. Bon, ann vini la, kote liv la? E pran m ap pran l wi, mèt. Enben, pran l non. Pa benyen vire l, kote bayè yo? E pa nan menm de leson w pran? E, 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 kisa m pa t di w sa sa te ye, m pa t aprann ou sa byen? Ou pa t di l? Sa di fò m retounen ladan ankò? P A. Pa. P A. Pa. P A. Pa. Pa vin fè gòj ou bagay la non, P A. Pa. Se sa. Me. E, e, ou fenk sot di pa la e, me wè sa ye. A, fò pran la menm leson. V A. Va. V A. Va. Li sa. Va, va, a, la pelote. Chante l kounye a. Va, va, a la pelote. Va, va, a la pelote. Va, va, a la pelote. Tann mwen. Va, va. A la pelote. Ou twò sòt konsa, ou wè. Non, sa bon. Sa bon. Men, se, atis, atis Manj, ann gade, lè w fin fè l epi w ap gade l sou, w ap gade l sou gran ekran, sa sa di w? Yo, m fyè, but, ou konnen, m pa konnen, a chak fwa kamera sou mwen, m pa konnen, m just transfòme. Ok. Ni lè m ap monte stage, se sa k fè a chak videyo m reyalize, m ap salye Ramsès Sekoya, se misye ki pwodui videyo yo, avèk tout ekip la nèt. A chak tan nou fin fè yon videyo, toutan m pa ri, m p ap soti l. Ok. Fòk m twouve l kòmsi li hot level. Li funny, yeah. Wi, fòk li funny, fò l fè m ri anpil pou m soti l. Tankou m ap gade l la, kòmsi m pa vrèman twouve kòmsi se mwen menm, e kòmsi m ap gade yon videyo de ou menm oubyen Kessy. Èske w konprann? But sa fè m vrèman plezi e m fyè. Ok, Cassie. W ap ri toujou, Cassie? M ap ri, fò ta panse mete kowòdonatè nou Zidò tou. Li gen nan men l dèfwa l frape. Wi, oh! Wi, misye santi, m santi misye gen bann. L ap ban m ti non. Atis la rele m jan l vle, li gen dwa deside rele Kessy. Zidò gentan di non Cassie an anglè, mesye. Alò, e Punch, m panse ane 2016 la, se te yon bèl ane li te ye pou ou, men ane 2017 la ankò ki fèk kòmanse la, parèt-il l ap yon pi bèl ane ankò, paske ke nan pi fò videyo kanaval ki soti yo, nou jwenn Punch gen touch pa l ladan l. Kounye a menm gen timoun lè w ap mache nan lari ou wè k ap fè vine, Punch li menm li fè mete sou entènèt la. Èske w panse siksè ou genyen nan komedi an kounye a li pral kontribye pou l fè w fè plis siksè nan rap, nan mizik, paske w te ladan l anvan? Bon wi, paske majorite moun ki konnen m nan moman yo konnen m sou tit sa, sou tit komedyen an. E atravè komedi a, m ap touche tout kouch yo sosyo epi lòt bagay yo nèt pou m ka rive ansanm. Paske m pa vle kenbe, m pa vle kenbe yon sèl liy pou m fè moun yo ri sèlman. Se atravè ri m ka fè w wè pati moun ki gen pwoblèm, pati moun. Se sa k fè m mete reyalite a ladann. Se youn nan rezon ki tou m te fè yon videyo avèk Rigolo, m kwè n gen pou n wè byento la. E ki pral pase talè. E yon bagay m te fè Rigolo machann chabon. Se jis kòmsi pou m montre ke nou, yon atis ka nenpòt moun, ok? Li ka atis nan stil pa l. GW, ou menm, so, mesye sa, ki ap fè show la. Konprann? Li ka atis nan stil pa l. Nèg pòpè. Ebyen, Jazz, ann frape, ann lage ansanm avèk Rigolo, machann chabon, istwa machann pwa. Ap batay pou tèt chabon e te istwa machann pwa. Ann gade. Nou pa bezwen nan diskisyon. Non. E menm kote nou soti, nou soti Ench wi. E Ench nou soti men lè yon moun mande pou vann li anvan, w ap vann li anvan. Wi. Si se mwen menm, mwen m ap vann li anvan. Si, si, e, e, si, e. Si yon moun vin kanpe nan mitan e. Non monchè, ou koken twòp. M pa fè koken. Ah, ou wè li, men sa m ap di w la. Men sa m ap di w la, men, men. Talè, talè, pa goumen, pa goumen, mesye. Pa goumen, pa goumen. Mesye, talè, talè, talè. Talè, talè, talè. Pa goumen non. E mande m vin mande nou, gon machann pwa k konn chita la, èske l vin jodi an? Ki machann pwa? Machann pwa? E, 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 e pa moun ou byen vin vòlè la? Sa m fè la, talè? Sa m fè la? N ap konfime l pou moun yo, atis Punch pa bege an reyalite. Hein, paske w ap pale lontan la, nou pa tande bagay la. Donk, se pèsonaj la k bèg la. Ou konn sa, mwen vin fin pase videyo ankò paske e kounya m ap pran feeling yo. E kounya w ap wè fòm tèt ou ladan. Wè, m pa bèg. Bèg la vin de on chan ki konn netwaye soulye mwen avèk on patnè m ki rele Mike Lee. E m te fè on pèsonaj avè l ki rele Clifford. E chak tan m ap fè stand-up, m te toujou bay blag sa epi m wè l reyisi, m di bon, poukwa pa m pa antre nan pèsonaj la, m fè l mwen menm. Epi vwala, epi m still ap frape. Sa sa mande w pou fè pèsonaj bèg la? Sa, kòman? Konbyen tan l pran w, kòmsi, sa l mande w kòm enspirasyon? Èske pandan w ap pale la sou plato a, ou gen dwa trete w bèg kareman, pèsonaj la monte? Wi, yon ti enpwovizasyon ta ka enteresan tou. Bon, ou ka konprann. Nou pa bezwen twòp bagay. Depi nou ka, nou jwenn pawòl la epi nou mize sou li, nou panse nou ka frape. Ok. Alò, èske l kòmanse rantab pou ou? E nan, alafwa lè w fè stand-up yo oubyen lè w patisipe nan yon aktivite, èske l kòmanse rantab? Wi, byen si, byen si. Èske atis Punch mennen nan mache? Byen, wi, gen anpil moun ki mande pou atis Punch e pou non sèlman stand-up epi non sèlman vann pwodui yo atravè Vine, epi pou dòt spot tou. Gen plizyè spot ki poko soti men atis Punch travay sou yo. Ok, donk, ann eseye anchene avèk yon lòt videyo, Cassy. Men avan nou anchene avèk videyo a, ann eseye gade kounye a la, ide yo, yo soti de ekip la oubyen gon moun patikilyèman ki toujou ap ponn ide sa yo? E m toujou bay anpil ide. So m pa vle di se sèlman mwen menm ki bay tout ide yo. Men majorite yo sot de mwen menm. Men chak tan m gen dwa di telefòn sa, nou pral fè yon bagay de telefòn sa. Epi Sexy gen dwa parèt, li di ann vire l sou kote. Gwo Jera tou, e Sifrael, gen Doktè Djembe, misye ki t ap ri a, m ap salye l. Se misye, misye gen dwa bay yon lòt ide oubyen Chichi, tout moun. Èske ou konprann? Sa vle di, m pa vle di ide yo sot de mwen sèlman. Ou konprann? Se ansanm, wi, nou bay anpil ide pou n reyalize plizyè videyo sa yo. Ok. Èske ou anrejistre yo? Paske gen kesyon dwa dotè a tou, yon moun gen dwa annik pran l la, li al fè afè pa l avè l. Èske ou gen kontwòl sou yo menm lè w fin mete yo sou rezo sosyo yo? Bon, deja, pou dènye videyo Kesnel, m pral pale pou tout wi. Gen rezo ki gentan pran yo lage, gen m pa konn tèl bagay promo, m pa konnen, m pa sonje vrèman, ki a 600 000 views sou YouTube ki gentan fè kòb pa yo deja. But mwen m te nan peryòd pwomosyon, gen anpil moun k ap di m yo fòk ou Monetize yo. Wi, YouTube mwen, bagay sa yo, epi m di ok, pa gen pwoblèm, so m pral fè sa. Ok, ou te nan etap fè moun konnen w, men la kounye a ou pral kòmanse fè biznis. Wi, biznis nòmal. Paske chak view kapab ba w kòb wi piti. Wi, by the way, manman m voye salye nou wi, tout moun ki la nèt, manman m renmen nou anpil. Bon bagay. Ok, gen JP Delavoix, pandan w ap di manman w voye salye nou an, JP Delavoix ki ap gade nou la e nan Antiy, li di ke sa w sot di a egzakteman se li menm ki prefere l, se match Brezil avèk Argentine nan, nan tout sa w fè ki prefere l. E jan Jasmine ri la, ki Brezil? Ki Brezil? Ki Brezil? Si w te la nan moman lè Brezil ap jwe, lè nou t ap pran 7 a 1 an, si w te la frè m, ou t ap frape kèk moun pou mwen. Ou te kapab jere. N ap gade l, JW, sa w panse? E prefere anpil moun. M panse, bon, m pa pral di Panch p ap ka fè anyen k ap detwone sa. An reyalite, atis la la, li kontinye ap travay, donk l ap toujou gen youn l ap fè k ap pi bèl pase sa, men pou le moman, se blag moman an li ye. Se hit moman an, ann gade. Wi, wi, misye ap vini, misye ap vini. Kanpe la, kanpe la. Mesye nèg boul la, wi. Api yo, nèg boul. Nèg boul la. Api yo, bòs. Api yo, bòs. Ou pral konnen, ou pral konnen. Api yo, bòs. Nèg boul la, wi. Bon, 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 tout sa sou ou, bòs. Baz, mesye, m pa Bon, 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 bon. Bon, m kòmanse pa sa pou ou. Bon, tout sa sou ou, bòs. Mesye, mesye, boul m ap ba nou, mesye. Ah, ki boul? E misye konn esplike match la. Match la? Esplike m yon match. Balon jwe pa ekip Milanèz avèk Bonaventura. Bonaventura. Ki Bonaventura? On match. Brezil. Brezil. Ah, Argentine. Balon avèk Mascherano, Mascherano pou Lavezzi, Lavezzi pou Messi, Messi. Danje pou Brezil, danje pou. Ki Brezil? Récupération des Brésiliens avèk yon balon de David Luiz, David Luiz fè l pou Neymar. Oh, bèl ekip se Brezil, Neymar, Neymar, li pran pou dezyèm, dezyèm la frappe de Neymar, e gòl, e gòl! Ale non, vòlè. Non, se ri a, se natirèl. Se patnè ki ansanm avè m nan. Misye rele Doctor Dream. Se konsa pou li prezante pati komedi pèl la. Ah, misye ri? Wi, misye ri konsa menm. Wi, misye ri konsa, wi. Non, vrèman enteresan, vrèman enteresan. Men pa kont, anfèt, blag sa fè moun ri, sèt, Panch, men èske fè l ansanm avèk zam nan, bon, nou konn aksyon an, n ap viv nan sosyete a, n ap viv nan mond nan, plizoumwen, nou konnen sa posib. Èske w panse, bon, li rive sou tout moun an jeneral, men se pa yon fason Panch ap ankouraje zak malonèt sa yo, ditou pa. Pa ditou. Ok. Li klè sou sa, paske m ap gade kòmantè yo, m wè gen moun ki kontan, ki di, oh, mwen renmen sa, m konprann kèk ti bagay nan kòmantè yo. Si w swiv tout kòmantè yo nèt, ou p ap wè vrèman yo fokis sou zam nan. Men etan yon zam jwèt. Wi, egzakteman. Oh, ki mwen menm ki pral fè sa? Yon zam jwèt, pa. Zam mwen e Letènèl. Ok. Men èske mesye, Dieudonné, ou te pale de rantabilite talè a, lè gwoup yo rele w pou w parèt nan videyo kanaval yo sitou, m wè w nan, m fè l sou mwen wi mesye. E se Trouble Boy. Trouble Boy poko nonman, e Kreyòl la deja. Gen ki poko soti ou ladann? M te fè yon ti pase nan, bon nèg yo te mande pou m te pase nan, m kwè nan Les Jumeaux. Epi m gen youn menm mwen chante se Feeling O Sound Studio ke m ap salye nèg yo, ki poko soti. Èske gen ti bras ki fèt? Bien sûr. Ok, ok. Si JW te yon melon, ou t ap souse grenn li? Non. Sof JW. Ou pa t ap renmen melon? E pa mwen menm, but e mwen ki di l. Ah, wi, se French ki di l. Gen moun kòmsi ki... E konsa blag la ye djaz sezi. Ou konn sa ki pase? Tout tan djaz ap di, te poko French. Èske ou konn sa ki pase? Non, li frape tout moun. Ann tou mete l la, ann tou mete l pandan l frape yo tankou boom nan, m gen enpresyon lè y ap gad videyo kreyòl la, yo pa tande l. Se sa k di nan kòmansman videyo k bay maten an JW pou nou sezi a. Se egzakteman sa. M renmen jan misye sezi a. M sezi toujou. Se yon melon, melon an, grenn melon an. Si m te yon melon, èske ou konprann? E sa m di Chichi nan videyo kreyòl la, m di Chichi, si m te yon melon. Ann lage, ann lage, ann lage l pou moun yo ka konprann. E an kanaval la? Non. Nou nan tèt kanaval la? Ti pa ti paw la. Wi, nan kanaval la. Ti pa ti paw la, ann lage l non djaz. Cheri, men mwen. M wè w wi. Ou wè. Ou te di w t ap renmen avè m jodi a. Mwen menm k ap pale menm ou bezwen fanm. A tèt melon w lan. E si m te yon melon? Ou t ap souse grenn mwen? Kisa? Grenn ki anndan melon yo. Gen chans. Oh, cheri, kot atis la pral a malèt sa la? Li pral sa, li pral Chili. Epi pa fout rele m cheri, m pa avè w.